Mwen salye nou, kòman nou ye? Jodi a, m vin prezante nou ti diri avèk pwa vegetable. Sa se pwa ke n ap gade la, sa se pwa vegetable la. E li m ap itilize pou m ka fè diri an. Ok. La, mwen deja mete chodyè m cho. M ap kite li cho pou m ka mete lwil lan ladan. An pasan, m ap tou di nou moun nou abone avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo. E m ap di moun ki fèk vini yo pou byenveni sou chanèl mwen an. Ok. La, mwen te gentan mete lwil lan cho, kounye a mwen mete epis lan fri. Epis lan fri nan lwil lan. M ap brase l. M ap brase l, m kite epis lan fri. Lè epis la byen fri, kounye a sa m pral fè, mwen pral ajoute yon ti tritri ladan. Tritri ap bay diri an bon gou. M ajoute tritri an ladan. Ok, tritri an mwen te gentan netwaye l, paske tritri an fò netwaye li pou retire ti pay, ti wòch ladan. Mwen te gentan netwaye l, kounye a kite tritri a byen fri. Kounye a, sa m pral fè, m pral ajoute pwa ladan, m pral mete pwa ladan. Kounye a pwa, m ap brase l nan lwil lan. M ap brase l nan lwil la avèk tout epis lan ladan. Kounye a m pral ajoute lòt bagay. M ap mete yon ti sèl nan pwa. M p ap mete twòp pou l pa sale. Apre sa, m pral ajoute yon ti poud magi ladan, ti poud kalnò. Ok. Apre sa, m ap ajoute yon ti bè. Lè m fin mete bè a, m mete yon ti ten a pèsi. N a eskize mwen si nou wè videyo an, videyo an li bay li, paske m pa gen moun ki pou kenbe telefòn nan pou mwen, se mwen ki kenbe telefòn nan. Ok, kounye a mwen fon kouvri li pou pwa ka byen fri nan lwil lan. Lè l fin fri, m ap mete yon ti poud goya ladan. M ap brase li, li gentan ap byen fri nan lwil la. Kounye a m pral ajoute yon ti ji kokoye ladan. Kokoye ap ba l bon gou, sa se kokoye an, m ap ajoute l ladan. Kokoye ap ba l bon gou. Ok. Kounye a lè m fin mete ji kokoye an, m ap kouvri l. La kokoye a gentan byen bouyi ladan. Kounye a m ap kouvri l pou l ka fri nan kokoye ansanm avèk kokoye a, pou ji kokoye ansanm antre nan pwa a. Kounye a, m ajoute yon ti pwavon wouj ladan li. M ap brase l. A kokoye a gentan byen sèch ladan. Sa vle di pwa, ji kokoye a gentan antre nan pwa. Ok. Kounye a m pral ajoute, kòm pwa a gentan gen bon gou kokoye ladan, kounye a m pral ajoute dlo diri an. Dlo diri an se yon dlo cho li ye, e pa yon dlo frèt, se yon dlo cho mwen ajoute ladan. La dlo diri an gentan bouyi. M ap goute l pou m wè ki gou, kijan gou a ye. Ya, li vrèman bon, m pa pral ajoute anyen ankò. Li tou gen bagay li, tout afè l ladan, ok. La, mwen gentan mete diri an ladan. Sa se diri an, ok, ou kapab wè. Li pa gen anpil dlo. Dlo a bon ladan, li pa gen anpil dlo pou l pa pat. Ok. Mwen gentan met diri an paske mwen pa gen moun ki pou kenbe telefòn nan pou mwen. M oblije tou mete diri an, m pa montre nou kote mwen lave diri an. Ok, sa se diri an mwen gentan sèch. Kounye a mwen mete l toufe, m mete l sou volim 4, m kite l toufe. Ok, kounye a diri la, diri an gentan kuit, nou kapab wè diri a byen grennen, li pa pat. Ok. Enben, se ti videyo sa m te gen pou nou jodi an. M ap mande nou kite yon like, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. N ap wè.